Bonjou, bonswa tout moun, mèsi paske w ap gade videyo sa, si se premye fwa w sou chanèl la m ap di w byenvini, non pa m se Sylvini 509, mèsi paske w ap gade videyo sa, si se dezyèm fwa m ap di w mèsi paske ou retounen, si w ap gade videyo a ou poko abòne, please pa bliye abòne epi pataje videyo sa avèk zanmi w. Jodi a mwen pote yon parfum oubyen yon pwodui ke nou tout konnen ki se Far Away, pwodui Avon, e m kwè anpil nan nou k ap gade videyo sa, nou konn parfum sa, paske vrèman popilè an Ayiti. Rezon ki fè mwen menm, mwen renmen Far Away, premyèman, li ekonomik, dezyèmman, li ban m yon bon bout tan pou pri mwen peye an, e twazyèmman, li santi bon. Avan mwen kòmanse, m ap di nou Far Away se yon pwodui Avon. Kisa ki Avon? Avon se yon konpayi ki vann pwodui tankou li fè parfum, li fè fa, li fè gloss, li vann jwèt, li vann tou dekorasyon pou met lakay ou. Avon malerezman, li pa yon store fizik oubyen yon boutik fizik kote ou ka ale, ou ka wè pwodui yo. Li vann pa rapò avèk ajan li yo, oubyen katalòg. Nan Avon, ou pa sèlman ka yon achtè, ou ka yon vandè tou. Mwen menm, mwen se youn nan vandè Avon yo. Ki diferans ki genyen lè yon moun achte nan men yon vandè? Pa egzanp, parfum sa vann nan Avon 25 dola. Si w achte l avèk yon ajan Avon, l ap vin soti w 15 dola. M ap mete nimewo m anba videyo sa pou lè w ap achte, pou yo ka fè rabè pou ou, w ap achte ansanm avè m. Donk, ou p ap peye l 25 dola, w ap peye l sèlman 15 dola. Sa se premye Far Away Avon te soti an 1994. Far Away sa, lè w ap achte l sou sit lan, li di w li se pou fanm, men mwen menm mwen estime ke gason ka mete l tou paske li vrèman pwisan e lè m pran sant li, li sanble yon bagay ki unisex. E Far Away sa gen anpil engredyan ladan l, li gen flè jasmin, li gen vyolèt, li gen woz, li gen gardenia, li gen vaniy, but vaniy lan pa twò domine ladan l. Sa se yon parfum ki vrèman pike, ki pwojekte yon afè de 2 zèdtan, e kantite tan l ap ba ou an, se 5 a 6 zèdtan. Mwen pral eksplike w nan fen videyo an, kisa pou fè pou Far Away ou an ka ba ou plis ke 6 zèdtan. Sa rele Far Away, premye sa ki te sòti an. Genyen Far Away Gold. Si nou ka wè, mwen prèske fini avèk sa. E diferans ki genyen ant Far Away Gold avèk Far Away, se paske Far Away Gold lan vrèman pwisan, li vrèman pike. Li ankò pi pike ke Far Away orijinal lan. Mwen te ka di w, mwen wè sa se yon vèsyon pou mete nan lajounen, sa se yon vèsyon pou mete nan nwit, oubyen si n ap pale de sezon, yon vèsyon ou ka mete nan epòk ki pa fè twò frèt, epi sa w ap mete l nan epòk ki fè vrèman frèt. Mwen menm mwen renmen parfum fò, e m konn kijan pou m use li lè li fè cho, donk mwen use sa nan tout sezon. Sa rele Far Away Infinity. Ki diferans ki genyen ant Far Away sa avèk de premye sa m sot montre nou an? Se paske vaniy lan nan Far Away sa vrèman domine, li vin rann sa, li pa pike, li pa vrèman fò, li vin rann li dous, li vin rann li swav. Mwen plis wè li menm, li se yon vèsyon tankou si w ap soti avèk yon moun ki espesyal pou ou, yon moun ki pral kole ansanm avè w, ou pral nan sinema, ou pa ta renmen sant ou deranje moun, vi ke w konnen lè w al nan sinema, chèz yo pa twò lwen youn lòt, donk ou pa ta vle sant ou bonbade lòt moun ki sou kote w yo, ou ka achte Far Away Infinity. Sa li menm se Far Away Soleil, sa yon ti jan pi lejè, sa vrèman pa lou, sa fresh, sa clean, epi mwen pran sant zanmann ladan l. Si w genyen parfum sa, fè m konnen èske w pran sant zanmann ladan l. Mwen pa ka di w èske li pwojekte, mwen pa ka di w èske li dire, paske mwen pa gen tan vrèman pou m use li. Mwen te use li yon sèl fwa. Malerezman, jou mwen te use li an, mwen te gen yon lòt parfum sou mwen. Donk mwen pa vrèman ka ba w plis enfòmasyon sou sa. Far Away Soleil. Far Away Aloe. Aloe vle di an kreyòl lalwa. Sa pa gen anyen pou wè avèk lalwa, mwen pa pran sant lalwa. Okontrè, sa vrèman swav. Mwen kategorize l menm jan avèk sa. Poutèt kisa? Paske vaniy lan vrèman domine ladan l. Diferans ki genyen ant sa avèk sa, sa li vrèman pwojekte. Sa, tankou m te ka di w, sa pwojekte yon afè de 1 a 2 zèdtan. Sa, malerezman, li pa vrèman pwojekte sou mwen. Pwojeksyon an ka yon afè de 30 a 45 minit, men wi, l ap rete sou mwen pandan 5 a 6 èdtan l ap ban mwen an. Sèlman li pa vrèman pwojekte. Dènye Far Away mwen genyen nan koleksyon m nan ki se Far Away Amalfi. Sa a soti li menm an 2019. Sa li genyen yon sant twopikal, yon sant lè solèy la vrèman vrèman cho oubyen si w pral nan lanmè. Plis wè sa li menm tankou yon pafen fasil a mete. Kisa m vle di lè m di fasil a mete? Si w gen yon koleksyon ki genyen 10 a 15 pafen, 5 pafen, ou pa konn ki pafen w ta met sou ou, ou mèt just pase men w pran sa, paske kèlkeswa kote w prale an, l ap mache ansanm avèk kote w prale an. Si w pral nan ofis, ou pral lekòl, e nenpòt kote an, paske se yon pafen ki inofansif, ki vrèman twopikal, mwen wè se yon pafen tankou si w pral nan lanmè, nenpòt kote w prale an, li vrèman fresh, li vrèman p ap deranje w, li p ap deranje lòt moun ki bò kote w. Epi, jan li pwojekte an vrèman bon. Mwen menm, li pwojekte sou mwen 2 zèdtan, epi li dire m 6 zèdtan. Tout pafen sa yo m sot montre w yo, apre 5 a 6 zèdtan, fòk mwen ta reflite yo sou mwen. Kisa mwen fè pou yo ka ban mwen plis tan toujou? Mwen pral montre w. Kisa mwen fè pou Far Away mwen yo ka dire m plis ke 6 èdtan? Mwen gen lwil sa a ki se patchouli. Mwen kwè anpil nan nou konn engredyan ki rele patchouli an, se yon flè li ye. Epi mwen genyen White Jasmine Lotion sa a ke mwen achte nan Bath and Body Works. Kisa mwen fè? Losyon sa li konpatib avèk Far Away mwen sot montre nou yo. Poutèt kisa? Se paske tout Far Away mwen sot montre nou yo genyen flè jasmin ladan yo. Genyen ladan yo tou ki genyen patchouli. Premye sa mwen fè, mwen flite, premye sa mwen fè, mwen pase lwil patchouli sou mwen, mwen flite Far Away sou mwen, apre sa mwen pase losyon jasmin nan sou mwen, sou kò m. Lè mwen fini, nan rad m ap mete sou mwen an, mwen flite Far Away sou mwen. Mwen garanti w, si w fè sa, avan w sòti, Far Away ap ba ou tout jounen an sou ou.